Pa kòmanse tranble la a non, rete an plas. Mesye kijan nou ye la menn? E m salye Maman, Ti Pouch, Pouchon, e Ti Makok la, Rocky, Roro. Bon, m kwè Roro te kite gwoup sa a, e Naken, si m pa manti. Mesye, m voye vòys sa la, se pou m pale avè nou e pou m di nou tou. E mwen pa enterese kontinye ankò menn. Paske m son nèg ki leve avèk paran. M son nèg ki respekte moun menn. E m son nèg tou ki konn sa k rele moun ak moun. Paske manman m a papa m te leve m konsa. M pa moun ki kwè nan kreye divizyon. M pa ladann. M pa moun ki kwè tou nan antre nan sa k pa regade m nan. Dayè Bondye ban mwen fòs, m kreye tèt mwen. Se mwen ki fè sa Junior ye jodi an menn. Dayè, m vini la, m pa kwè se nèg djakout ki fè m vini la. M vini la, m pa kwè se manadjè ki fè m vini la. E di m pa t gen pwoblèm pou m vini la. E m fè ti non m gen nan mizik la. Se pa yon gwo djaz ki te fè m fè l. Se mwen menm ki mete grenn. Dayè m se yon rapè, m pa t janm yon chantè. Tout sa m ap fè nan vi a, m aprann fè l. Paske m konnen depi m ap aprann fè yon bagay, m ka fè l. E m sonje m te an kontra Mama Nenpòt. A Wowo t ap vwayaje, Djakout t ap jwe. Mama te fè m ap pale avè m pou Djakout. E Djakout se yon gwo platfòm, pa gen okenn, m pa kwè gen yon jèn chantè tout rèv yo pa ta jwe nan Djakout, Klass, Nu Look, Zenglen. Platfòm sa a. Byenke mwen menm se yon nèg ki renmen batay avèk afè m. Sonje m te di Maestro a, e pa enterese non paske m gen pwojè pa m, m apèn kanpe k se kwòch. Rocky te vin kontinye ap rele m di Rocky, m gen djaz mwen menm. M vin gen pwoblèm pèsonèl mwen, pwoblèm pa m Kanada, m deside kite. M antre Ayiti. E lè m antre Ayiti, Pouchon pale avè m. Lè yon chantè, yon ikon tankou Pouchon, rele w pou vin bò kote l, pou vin kontinye yon travay li t ap fè, se yon plezi. Sonje m te di mesye ban m yon mwa, tann mwen fin jere tèt mwen, m fin oke. Aprè m vin repale a Pouchon. M vini la menn. E pa respè m gen pou Pouchon tou, ki fè depi sou 2 mwa m pa bay vag. Paske lè m vin parèt la, m wè s on meli melo, m wè s on bagay tèt chaje, m pa janm viv istwa sa yo menn. Lè m s on nèg ki fè tout tan m majistra, strès m pran pandan ti bout tan m fè la, m pa janm pran l. 4 nèg ki pa ka met tèt yo ansanm pou yo sove on patrimwàn. Men m rete la menn. M rete la e pou m batay pou m sove. Dayè, tout lè moun ap di djaz kraze, djaz kraze, tout lè moun ap wè medya ap di djakout rèd, tout bagay an oke, se mwen menm k ap fè l. Se mwen k pale a Gendy. Se mwen k ap pale a Wilfrid. Se mwen menm k ap pale a Maka Antilè k ap di mesye di djaz la oke, ann sove djaz la mesye. Lè bagay djakout Reloaded pran lari, dayè mwen menm, m te toujou kanpe. M di m vin nan djakout number one, m pa vin nan djakout Reloaded. Paske se yon bagay ki kreye pandan m la. E si te gon respè tou, lè l t ap fèt la, yo t ap rele m. Yo t ap di m, a, Junior, men pwoblèm ki gen, pwoblèm ki gen, nou pral fè Reloaded. Mwen menm m t ap dakò, m te ka di oubyen m dakò l, oubyen si m pa dakò l, m al fè afè pa m. Lè yon bagay fèt sou ou, se nòmal pou m poze kesyon. Se pou m vin sou avèk nou la pou m pwouve nou ke Rocky se yon gwo vagabon misye ye. Misye se yon vagabon, vagabon ak gwo vi. On nèg m bay tout respè man. On nèg m bay kè m, m bay konfyans man. Lè m New Jersey. Dayè, M tèlman vin nan djakout avèk kè m vini mwen k peye biyè m vin nan djakout. Okontrè lè m vini Rocky m te nan yon otèl. Lè m wè chak 3 jou se chanje otèl sa al la. M te fè 8 jou m di mesye konn sa gen nou at ban m jere rès tèt mwen menm. M di si gon zanmi m al ka yon zanmi oubyen al ka fanmi m jere tèt mwen m fini. Paske m pa renmen la demen m pa la demen m pa la menm ti pouch te vin fache. Mesye m pa ka konprann menn pou kareman pou Rocky. Se Rocky kap rele nou chak la kap bann manti. Kit li te ti pouch pouchon mamann. Rocky se manti lap ba nou. Misye pa ka fè kwè Oh Junior pale a twòp moun, pale a entèl, pale a entèl. Men moun m pale yo kiyès ki te ban mwen yo? M pa pale a medya, m pa pale a fanatik. Se ou ki te prezante m Kal. Se ou ki te prezante m Wendell. Se ou ki te prezante m DJ Bob. Kòm nèg ki nan djaz k ap bakòp avè w. Se nòmal, si n bezwen sove djakout number one. Lè Maman di m, li di w pale avè m, lè m chita m di w ki fò pale avè m wi menn. Kisa l ye, kisa k ap fèt? Ou di poze, poze n ap gentan pale. Non, m pa yon timoun ki ret avè nou menn. M se yon nèg ki vin fè yon biznis la. M pa yon nèg ki gen foli chante. M se yon nèg ki vini nan yon gwo platfòm. Men m gen kapasite m tou. Platfòm nan ap bon mwen men m ap pote tou. Ou pa ka pran m tankou yon timoun ap di non talè n ap pale bagay sa yo. Lè m wè bri kouri epòk misye nan gwo bif avèk Roro, mwen menm tout mwen Roro la n ka pale a Roro, m rele Roro pou kiyès, m al Roro, m ap pale a Roro pou Rocky. M ap di Roro menn, ann eseye jere Rocky a paske wè la e misye k fè sa, misye fè tèl bagay, misye k fè djaz la ka fon ti avanse la, paske misye k ap monte desann avè m, mennen m nan studio, misye k ap jere tout bagay. Apre sa, mwen menm m rele Rocky, m di a m sot pale a Roro la, misye di non ou pa gen dwa, non pa pale a Roro, e nèg yo ap fache. M di Rocky sa sa fè pa nèg yo menn. M bezwen sove yon djaz. Mande youn nan nèg yo si m janm pale sou sa avè yo menn. Ou pa ka kounye a w rete w ap di m konsa ke w ap di oh e Junior pale a twòp moun, n ap pran lòt nèg, n ap fè tèl, n ap fè dis. M konn tout sa w di Rocky. Dayè m voye yon voice nan gwoup la apre Carl fin pale. Carl, si Carl al fè yon entèvyou, li di, li chita nèg yo, se djakout reloaded li ye. Pa gen afè djakout number one, se ou ki nan djakout number one. Si m la fò m konn de kwa il en est. Fò m moute sou gwoup la m voye yon voice, m di bon, mesye, èske sa Carl di a se sa? Men voice la la sou gwoup la. Èske Carl di, èske se djakout reloaded li ye? Si se djakout reloaded fò mwen m okouran de sa djakout reloaded la. Paske m pa ka la, nou kreye yon djakout reloaded sou mwen fò m konnen ki wòl mwen, ki sa l ye. M di si Carl di l, se paske Carl gon pouvwa k fè l di l, paske chita ak nou k fè l di l. E, pandan l di l la, se moman ti pouch pouchon sou liy avèk ti mako pou jere pou jere yon djaz. Mwen di se pa sa l ye tou, fò nou demanti l. Depi lè Pouchon fin al pale nan radyo demanti bagay la, misye gon pwoblèm avè m. On nèg ou ok ou se manadjè djaz, ou rete ènmi avè m, m pa matlo, m pa nan yan avè w, ou rete w ènmi. Bon mwen menm m pa al achte figi nèg tou paske m pa ret a nèg tou. M ret nan mwen menm. M lage voice la sou gwoup lan. Voice mwen gentan ap fè tout le tour du monde. Ay di m se voye bay chak moun ki ale la di m pa vle men sa m di nan gwoup m ap djakout reloaded. Voice la rive jwenn mes voice mwen vin jwenn Majou m pa konn Majou boss men on dam k ap di l gen voice mwen. E li fè li kòmanse ap tande l se mesaj sa li ye. Se sou gwoup la m pale. Cliff ap defann tèt li men mesaj Cliff deyò. Kiyès ki voye deyò? Se nòmal mwen menm si si m aprè m tande ka e lè m aprann Kal di m kanpe an kwa e m e kòmsi m ap pale Kal mal. M rele Kal. Dayè mwen m son nèg ki gen grenn nan mouda m pa gen pèsòn moun pè m respekte tout moun. Mwen di Kal, men sa m aprann. Li di wi Junior, men sa m tande m di Kal. On moun ki di w sa dayè m pa t konn konbyen kòb ou te bay tou dayè. M di mwen menm, lè w fin pale a, mwen di, si Kal di l avèk tout rezèv jan l di l la se paske l chita avèk nèg yo. E paske si Kal envesti, li di l, se paske gon rezon ki fè l di l. M bezwen konnen kisa li ye. Mesye, m pa yon nèg ki ret avè nou la. M se yon nèg ki vin fè yon biznis avè nou jan m di nou an. Si Kal di yon bagay, se Djakout Reloaded li ye. E mwen, kote m ye nan sa? E si, pandan m vin la nan Djakout Number One, n ap chanje n fè yon lòt djaz, si gon djaz k ap fèt, n ap chita avè m. M te konn ap di fò m member nan sa k ap fèt la. Dayè m pa yon timoun ki ret a moun menn. M di Kal men kijan l ye. Epi Kal di, ok, men li fin konprann tout bagay, men kisa l ye. Ok. Pandan nèg yo ap chache antann yon bagay, yon videyo m fè depi yon tan, depi lè m fèk vini si m lage videyo a. Kiyès moun yo pral lapide? Yo gentan ap di bon, e pa Junior, nèg yo ap jere pwoblèm la, oo Junior menm ap nan studio l ap chante. Ti Pouch vin fache, kiyès ki lage videyo a? Ti Pouch rele m. Ti Pouch Junior èske ou k lage videyo? M di Ti Pouch m pa gen videyo. Li menm panse se Ani ki te lage videyo. Non. E pat videyo, Ani se mizik m te chante avè l, Ani te gen videyo. Lè m ale gad videyo a, m wè se Don King ki pa nan videyo a, li vin parèt tankou moun ki fè yon selfie. M di sa se telefòn Don King ki fè l. Paske li bay, lè l vin vire videyo a, li parèt vizaj li. Ok? Ti Pouch mete m sou ling nan avèk Rocky, Rocky ap sèmante l pa konn kiyès. Pandansetan, lè m dedouble, lè m ap pale ak Kal, se Rocky ki fè lage videyo. Kal di m se Rocky ki fè lage videyo. Li asire ke moun nan di se Rocky ki fè l. Poukisa w pa gen kran? E mwen menm si m se yon nèg ki te vin pou kraze. Way, lè Pouchon pa t janm ko vle vin chante, m te di mesye m pa ka pèdi tan la. Lè m rele Pouchon, Pouchon di m Junior poze l ap vin nan yon semèn. M di w ki fè w rele Pouchon, Pouchon vin chante. Kisa w te di m fè? Ou pa di m e frape pou m frape Pouchon, Pouchon vin chante? Ou pa di m rele medya? Ou pa di m di se e frap pou Leroy te bay Pouchon? Èske ou pa di m sa? Ou pa di m al rele nèg, m di m pa nan bagay sa ak medya? Ou pa di m pale a Leroy, depi Leroy bay Pouchon 2 frap la, Pouchon ap monte vin chante? Mande Pouchon si yon fwa nan vi l m te janm konn pale bagay sa yo avè l. Brother, ou konnen w se yon vakabon menn. Kounya m tande w ap di, mwen te di w e m pral fè djaz avèk nèg, a Roro, a entèl, entèl mèt djaz, Naken mèt djaz, Didi mèt djaz, kilè m te di w sa? M janm gen konvèsasyon sa avè w menn? Brother m granmoun. M gen dwa di m te vin nan djakout number one m pa nan djakout reloaded. Dayè menm avan m te pale m te di mesye m pa nan djakout reloaded non. Li mèt sèl Roro k rete nan djakout number one m ap nan number one. Li mèt Roro kale se nou 3 k rete nan djakout number one m ap nan djakout number one. Li mèt se ti pouch sèlman ki te rete m ap ret nan djakout number one. Men afè djakout reloaded la m pa ladann m pa t konnen l. Kounya pou wap oze pou wap pede di moun se mwen map e oo m pale a tout moun m di si m dat ou paka di non e bagay pou fè ti vakabon k ret avèw menn pa janm pèmèt ou fèm bagay konsa Rocky menn e bagay pou fè ti vakabon ki ret avèw nèg kap man nèg ki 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 brother ou pa konn kès ki Junior a non menn ou wè pou te wè longèm mwen di w deja kite son pwojè mwen te gen m te kitel m te vin jwenn nou la poum te vin nan sitiyasyon sa m moute nou bagay sou wè tap janm dòmi nan kabann ou. M pa byen konn ki pwoblèm nou te ou te gen apa. M ap rele chak grenn moun pou yo pale a Roro, pou n pale a. Mwen menm m fè on semèn, m rele Maman. M di Maman, ann sove djaz la non. Maman di Junior pa gen pwoblèm. Pale a Roro. M rele Roro, m pale a Roro. M rele Ti Pouch. Ti Pouch ap, mwen menm ak Ti Pouch ap fè tout bagay pou nèg yo byen. Depi lè w konnen m ap pede pale a Roro pou m fè nèg yo re byen an, ou ènmi avèk m. Ou fè 2 semèn ou pa pale avè m, ret nan mwen menm. Dayè m pa ka achte figi w, m pa nan masisi. M pa kap kole nan bouda yon gason. Ok? Ou son manadjè, ou ki ta dwe ap jere wi. Dayè m vin la brother men m gen 4 mwa la brother. Depi kilè m kite New Jersey? Ou konn kijan m viv? Ou konn kijan m ye? Kounya, ou pran voice mwen epi te voye bay tout moun e nan sans kòmsi m a Roro. Anvan w pale a yon moun ou di sa Roro m kanpe. M pa vin kanpe a Roro. M pa kanpe a Pouchon, m pa kanpe a Ti Pouch, m pa kanpe avèk Maman. M vin nan djakout number one. Grenn moun ki t nan djakout number one m t ap ret avè l. Paske m te kite Ayiti, m vin nan djakout number one. E brother, lè m te kite Montréal m t al Ayiti. M te di m vin Ayiti, m vin kanpe pwojè m. Oubyen m fè kòch Miami, oubyen m fè l Ayiti. M te vin al dèyè pwojè m brother. Lè se Pouchon ki rele m nan telefòn, m gade sa gran. M di misye a, m fè bak la, se m fè pwojè m wi menn. Misye pale avè m, m vin la pou Pouchon menn. E se pat pou Pouchon m te gentan ale lontan. E brother m ap di w, ou mèt pran lòt nèg met nan plas mwen menn. Dayè la pa enterese m ankò. E m ap moutre w mwen menm, whatever sa m fè a la l ap bon. M gen grenn nan mouda m pou m fè l bon, m gen mwayen pou m fè l bon, m gen moun pou m fè l bon. E m gen moun a non pou m jwenn pou m fè l bon. Ou son frekan menn. Ou trè frekan Rocky. E bagay pou fè avèk ti vagabon parèy ou menn. Ti vagabon gen foli chante, ti vagabon ki vin la. M te gade w tankou papa m menn. M ba w tout respè k genyen pou w ap felisite non a moun poukisa, paske m vle yon antant menn. M pa fè voice la long non. Men, m oblije pale avè w. Se kounya m wè tout sa moun ap di de ou yo se reyalite. Ou se yon pwoblèm menn. Ou se yon pwoblèm brother. Ou se yon veritab pwoblèm brother. E m t ap ka korije w wi menn. Li pa vo lapèn. M t ap montre w kiyès m ye menn. Anmwey! Anmwey! Mon Dieu! Ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant.